Bon, jodi a, se ki dat? 19? Yeah, 19 janvye 2023. Nan pwogram Biden nan, ke nou konfime vre gen yon Ayisyen ki kite peyi a epi ki vini Etazini. Sa vle di la, pa gen manti nan tout sa ki t ap di yo. Frè m, kòman w ye, kòman lè yo te anonse w kesyon ke Biden gen yon pwogram de sa, ki sa w te respect? Èske t ap vre oubyen pa t ap vre? Monchè, lè m tande bagay la, premye sa m fè, se yon moun mwen m gen laba, epi m di l konsa, èske w pa tande tèl bagay? Misye di m konsa, se yon bagay yo pale, men pa yon bagay ki ko aplike. Kounye a li fin di m sa, m pa di l anyen. Epi dan la sware, m gen yon tonton m ki rele m, li di m konsa, èske w pa tande tèl bagay, tèl bagay de bay Biden? M di l wi. Kounye a li di, li tou mande m done. Epi l tou aplike m mwen, li aplike m mwen le 6, epi le 12, Ke yo apwouve w. So, kounye a jodi 19, ou pran vòl ke ou vini Etazini. Alright? So, sa se, ou pa bezwen bagay, ou pa bezwen non pa parèt, sa se, sa se tikè misye, tikè misye, alright, sa se paspò misye, ay paspò misye, sa se so lè misye rive isi. Alright, sa se so misye lè misye rive isi. Sa egzakteman se dokiman misye Biden nan. Sa se dokiman misye. Yeah. E vini moun yo ap vini la, sa se dokiman misye. Sa se dokiman misye ke yo bay misye, sa vle di moun ka vini nan dosye Biden nan la, men tout dokiman misye, misye airport la, li ateri. So, Ki kote w te fè li? Okay, misye se nèg Okay, epi yon monnonk li apwouve pou li, epi tout bagay tonbe a plon. Monchè, welcome to America, bòn chans patizan m, degaje w.